Hello peeps! Ici c'est Paola DS. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an m retwouve nou pour une toute nouvelle vidéo, fwa sa se ap yon. Challenge? M pa konn ba yo mwen. Men avan nou antre plis nan sijè a, m ap di a ou menm ki abone deja, mèsi. E ou menm ki poko fè sa, Se gratuit. Peze bouton wouj ki anba ekran an e pa bliye peze ti klòch ki bò kote l lan, konsa w ap kapab okouran a chak fwa m poste yon nouvèl. Vidéo. So, débutons par le début. So guys, jan nou kapab wè lan, jodi an nou gen yon lòt envite ansanm avè nou sou chanèl la ki se. Max Steve Geffrard. MSG guys, sa se mari m Steve. On piblisite k ap fèt la. Fò m fè piblisite. Jodi an nou retwouve nou guys, se pou n ka fè yon challenge bebe, challenge jodi an rele. Ok, se my wife versus ex. Ok? Ok. Bon guys, jodi an nou pral fè ki kiyès antre mwen menm avèk entèl. Ou wè sa m di w lan? Ki pi tèl bagay. Wi, wi. Fò n pa bliye, gen yon ji, epi gen yon dlo. Chak fwa li poze w yon kesyon, w ap just bwè l. Ou pa bezwen di se mwen non. Non, talè, talè. Kot sa k senbolize ou menm nan la? Kot sa k senbolize ex la? Mwen menm, rezen an, ji ki pi sikilan an. Oh, enben, dlo a se, dlo se lavi. Enben ok, si. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Antouka, mwen menm, mwen se rezen an, li menm li se dlo. Bon, pa gen pwoblèm. Ok guys, nap kòmanse a premyè kesyon an. A tout premyè kesyon. Men zen. Sa k fè mwen mal fè moun sa yo poze kesyon sa yo. Qui cuisine le mieux? Kiyès ki fè manje pi byen? Ay, bwè, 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 bwè. Ou pap reponn non, wap bwè. Kiyès ki fè? M fè manje pi byen? Hein? M fè manje pi byen? Anfèt, li pa t, bon, anfèt, wi, an kèlke sòt, paske li pa t konn vrèman gen abitid kuizine. Gen yon, ok, gen yon manje l te konn fè pou ou avèk gen manje sa m konn fè l pou ou tou. Kiyès nan nou k fè l pi byen? Manje ou pi renmen an. Se pa manje m pi renmen an. Youn nan manje ou pi renmen yo. Non, li pa konn fè manje ke m pi renmen yo. Men gen yon manje li te fè, ou menm ou fè l tou. Men Ebyen li m di w men. Men se pa manje m pi renmen an. Men mwen renmen l anpil kwa. Non m pa renmen l anpil. Sa n te fè lòt jou a lè Jerry te lakay la wi Steve? Non. Jounen jodi a ou pa renmen l anpil? Se pa sa, se pa sa. E pa li m te fè pou ou an. Sanble w twonpe w de moun n ap pale a la. Ah ah, men bagay la bagay plen ex. Bon. Dezyèm kesyon. Kòman, m pral bay sa wi. Qui est la plus belle? Kiyès ki pi bèl? Alò ou pa janm wè fanm lèd. Tout fanm lèd yo deja mouri. Ah! M pa konprann. Bagay la di kiyès ki pi, gen youn ki pi w ap bwè yon bwason. Ki bagay sa? Ou mèt bwè l wi cheri si w twouve l pi bèl. Sa pa fè anyen non. Non. Fò sensè, non fò sensè nan videyo a. Non m pa dakò. Non, ah. M konnen, m konnen l bèl. Non, tu es la plus belle. Si w pa sensè nan videyo a, l pa bon non. Oh oh, kesyon yo kòmanse dwòl la hein. M di pa met linèt. Qui est la meilleure au lit? Men kesyon an. Bagay la, kiyès ki pi bon nan kabann? Kòman ki, kiyès ki pi bon? Sa sa vle di? Mwen pa konprann. Kiyès ki pi byen fè l? Kiyès ou pi renmen lè w ap fè l avè l? Bagay sa yo m pa konnen. Fò di m kiyès sa. Non eh eh. Ah! Madanm pa fè sa avè w Steve. Oh! Sa k pase misye la? M pran 2 pou. Ou te ka just bwè youn ou fini, se kiyès ki pi, sa pa vle di ke lòt la pa konn fè l. Se just kiyès ki pi, si w twouve li w ap just bwè l. Non, sof ke se yon peryòd ase lwentèn. Donk ou pa sonje. Gen kèk bagay ki echape. Enben w ap bwè sa w sonje a, sa w wè ki bon, men w pa ka bwè toulède. Ki bagay sa? Non, nou tou lè de bon. Non, nou tou lè de bon, men gen moun ki pi. Se sa, non. Videyo an, se kiyès ki pi tèl bagay. Nou tou lè de genyen. N ap tou lanse yon envitasyon pou yon plan a 3. Bagay. Hey, mawon kon nou menm. Qui est la plus mature? E sa w pa t ekri an pou te fè a, lach. Qui te conseille le mieux? Kiyès ki konseye w pi byen? Ou ka kòmante wi si w vle. Pou moun yo pa panse mwen k ap ba w presyon. Non, ou pa ban m presyon tou. M pa ka ba w presyon. M pa ka ba w presyon? Non, ou pa ban m presyon tou. Men sof ke tu, ou se yon poto mitan. Yon poto mitan. E ka ba w renmen sòti wi. So, ou toujou la pou mwen nan tout sitiyasyon. E nou se ilistrasyon pafèt de yon kontradiksyon. Donk sa vle di, si m wè bagay la blan la, ou menm wè l nwa, ou Nou pa gen menm pwendvi. Donk se youn nan bagay ki fè nou sanble. Se la diferans. Kiyès ki pi, kòman di karismatik an kreyòl? Antouka, karismatik. Ah wi. Kiyès ki pi karismatik? Ah wi, paske, seye, ou gen yon sal de tanperaman, yon sal de karaktè ki fè ke. M toujou ap souri. M trè. Non, ou gen yon dwòl de karaktè. E dwòl de karaktè sa a vin fè ke pafwa, tout moun yon ti jan pè ke vin sou. Men pèsonn pa pè m ditou, m trè. Donk se sa la diferans. Kòmante nan anba guys, di m nou kiyès ki nou ki kontre m deja ki konn pè m. Hein, m trè karismatik. Pa vre? M renmen souri, m trè sosyab. W ap mal jwe, w ap mal jwe, w ap mal jwe la baz, w ap mal jwe. W ap mal. Qui t'a le plus confiance? Kiyès ou fè plis konfyans? A savwa lè w te avè l, avèk lè w avè m, kiyès ou fè plis konfyans? Plis konfyans. Franchman, match la osi sere. Ah wi. M sezi bro. Kiyès ki pi rankinye? Men pa rankinyè ke sa. M pa konprann. Tout sa k pa voye pou mwen. Pwochèn kesyon. Oh, an vle di wala, mwen k pi rankinyè vre. J'ai déjà bu. Qui embrasse le mieux? M pa konn sa. Sa vle di pa konnen. Qui embrasse le mieux? Kiyès ki bo pi byen? Bon, j'admets, paske m sonje premye fwa m bo, te di m pa konn bo. Donk si w te oze di m yon bagay konsa, se paske petèt ke ou te konn bo. Ah! Kiyès manman w te pi renmen? Kiyès manman w te pi renmen? Non, chak bagay gen epòk yo. Chak bagay gen epòk yo. Manman m te byen renmen wè l. Manman m te byen renmen wè l. Manman w te pi renmen wè l? Manman m te byen renmen wè l. A lepòk. M pa di. Men fòk, pou m kapab reponn kesyon sa, fòk nan epòk la, ou te la tou. Non, baby, se pa sa non. Se ke a lepòk lè manman w te konnen l lan, degre l te renmen wè l lan, jan l te konn ye avè l, fason l te konn konpòte l, bagay sa yo avè l, e avèk lè l vin konnen m, fason l konpòte l avè m, ki ap montre w kiyès li pi renmen. M konn manman w renmen w anpil. Non, sèl diferans ki gen se ke manman renmen wè tou lè de. Men la sèl diferans, toujou gon bagay ki, toujou gon nyans ladan yo. Gen toujou gon bagay ki fè diferans lan. Se ke manman m gon sal karaktè, e youn nan bagay ke l renmen lakay li, se sal karaktè li. M pa bezwen ba n anekdòt, paske gen bagay ki rive deja. Gen istwa k pase deja ant mwen menm, li menm, manman m, on kote. Donk sa vle di, m pa bezwen ba n detay. Men se sa ki fè diferans. A vle di manman w ap fè djòlè paske m gen yon trè de karaktè ki menm jan avè l. Antouka, e sa k fè diferans lan. Ki pi janti? Yo men, w ap fè tout moun panse m se yon move moun men. Non, ou pa janti ditou. Ou pa janti, ou pa dou. M twouve m trè janti menm. Bon ok, a kisa sa sèvi? Hein? Onètman, a kisa sa sèvi? Ki pi kolerik? M pa konprann avèk rapidite w kouri pran bagay la la non. Pa gen deba sou sa yo. Gen bagay ki pa gen deba sou yo. Bon, o final guys, nou kareman gen tout defo yo, pa gen pwoblèm. Non, gen bagay ki pa gen deba sou yo. Ok, ok. Kiyès ki pi frekan? Ok. Cool. Cool, pa gen pwoblèm. Li di w frekan anpil! Pou jan m wè a. Ou wè m wè gòt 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 gòt. M pa frekan, m pa frekan. Si w chèche m w ap jwenn mwen, m pa frekan. Wi. Ki bagay sa a? M pa frekan. Timoun vini baton, granmoun vini baton, cheve blanch vini baton. E pa vre guys, m pa frekan. Se si w chèche m w ap jwenn mwen. W frekan w ap mouri. Wouyy bebe dènyè kesyon pou n fini avèk bagay bay bay m konn pou sa m te vle fè challenge sa menm. Kiyès ki pi konprann ou? Kiyès ki pi konprann ou? M pa t konprann ou ditou. So guys, kamera nou te mouri, nou te tou bliye fè outro lan, map fèl kounya. So nap di nou mèsi paske nou te gade videyo a, si ou te renmenl pa bliye kite on like, kite yon kòmantè, pa bliye pataje, pataje lyen an guys, pataje videyo a konsa nap kapab pèmèt ke yon lòt moun abòne e fanmi an lap kapab agrandi. So, XOXO! Bye!.